Nou vin syeje devan kou dapèl la, ke tout moun konnen Inibaz, ki se inisyativ òganizasyon de baz ak militan dirijan yo. Nou vin devan kou dapèl la pou nou vin denonse 1, traktasyon politik k ap fèt nan dosye madam jij Wendelle Coq, ke tout moun konnen ki pa se de reprezantasyon nan sosyete a, ke jiska prezan ou pa ka repwoche l anyen ni sou le plan akademik, ou pa ka repwoche l anyen tou, ni nan fonksyon pwofesyon l kòm jij nan kou de kasasyon. Mentnan, etan done ke nou anndan yon sosyete e ki pa fè pwomosyon pou valè, ebyen nou menm o nivo Inibaz, ki se yon gwoup jèn fanm, yon gwoup jèn gason, ki kwè, non sèlman kwè nan enstitisyon, ki kwè nan konstitisyon ayisyèn nan, men tou ki kwè tou ke valè moral, valè enstitisyonèl yo, yo dwe prevwa anndan sosyete a. E sa fè n vin la a, pou n vin di majistra yo, paske n konnen klè ke Laurent Lamothe ki se yon bawon e ki se yon gang ke tout moun konnen, ansanm a Ti Claude Joseph, nou konnen lajan ki bay bay jij Denise Papillon pou anpeche l vin la a. E n ap di jij la tou, n ap di jij la nou konn lakay li, nou konn fanmi l. Nou konn lakay li, nou konn fanmi l. E nou di jij la, jodi a la, pa rapò a kriz ke nou ye jounen jodi a la, li pa ka pran lajan nan men Laurent Lamothe, nan men Ti Claude, sou baz ke pou l pa vini la, pou l pran, pou l, m te ka di, pou prezans li pèmèt yon desizyon pran la a. E n ap di jij la, jan l vle l, avèk li e san li, sa k pou fèt la popilasyon ap fè l. E fò desizyon arè a, fò l sòti. Fò l sòti pou w kapab delibere madam Wendelle Coq ke pa rapò a desizyon ke n ap tann. E dezyèm bagay n ap di pou n fini, n ap di Ariel Henry, n ap di Ariel Henry, il n'y aura pas de conseil électoral sans la Cour de cassation de fait. P ap gen bagay konsa. Dayè, konstitisyon a 87 lwa mande a di l, lòske w fin monte yon konsèy elektoral anndan sosyete a, li dwe pase pa devan kou de kasasyon pou l prete sèman, pou pèmèt li chita sou lejitimite enstitisyonèl la. Donk nou di Ariel Henry, sa nou p ap pran nan men l. Sinon, nou menm onivo Inibaz, n ap kontinye. Menm lè nou konn batize yo krèy elektoral, krèy, ebyen n ap di Ariel Henry, n ap vin ba l yon leson devan laprimati, ansanm avèk tout baz yo, ensi ke lajenès e tout lòt moun anndan sosyete a kwè ke jodi a la, pa rapò a nivo kriz nou ye la, akò sou akò, dezakò pa ka rezoud pwoblèm nan. E dayè, m panse se yon prensip preliminè. Depi yon moun al lekòl, ou ka konn sa. Lè gen konfli de lwa, ou fè apèl a la lwa la pli ansyèn. E pa genyen akò sou lalwa. E tout moun klè sou sa. Donk nou menm, onivo Inibaz, nou di klè a tout alye nou yo, nou pral poze kazèn nou jedi maten devan primati. E lendi maten bonè, n ap vin devan kou dapèl pou nou chèche arè desizyon an. Mèsi.